Wakim! Wè? Wè? Li konnen m ap vini, m gen randevou avè l wi. E pa tann dat, e pa fout tann dat! Misye dwe m kòb mwen. E pa fout tann dat! Wè jodi a la tonnè boule w. Depi m jwenn misye, misye ap kale m kòb mwen. Oh! E pa misye te la? Ou tande m ap rele, m ap fè tout skandal sa, ou te la menn? Bon, e pa lè nou dwe moun, se sanwont, se sanwont nou ye. Wakin, jodi a fè konbyen mwa kòb sa nan men w? Ba yo di mwen, e pa fòt mwen, ba yo di pou ou, ba yo di pou ou, epi tou granm maten sa, se pen w ap manje avèk wiski. Granm maten sa, gad jan w fre, gade sak sou ou, gad jan w fre, men menm gad jan m ye, an jan kany. W ap konprann mwen non. W ap bafle, men menm gade ti po vant mwen, en, on kòd ki mare senti m ava 50 ne, kounye a ou menm w ap vale pen, wiski w lan men w, w ap pran plezi w, e pa sa? Lè pa son bagay yo ava. Sa fè konn ap moun ki fout dwe moun konn ap fout vale, ap vale manje. Ou dwe m epitou w ap boure, w ap boure konsa. Lanmèd, moun ki fout dwe de moun pa konn manje, ban m sa m vale. Sa fout di, lanmèd. Moun ki fout dwe moun konn nan manje. Gèt manman. Run. M pa ka nan fucking kaka vi sa menn, imajine w ap viv, m pa ka fucking manje, m ap mal dòmi menn. Jodi a se dènye manje m ap fè pou m mouri, pou m fini ak vi sa menn. M bagay, m fout nan kaka vi sa menn. M pral met pwazon sa nan bagay sa, dènye fwa m fini avèk bagay sa menn. M touye tèt mwen papa. You are not a fun fool. Eh?